Se pou Bondye beni nou tout nan yon fason ekstraòdinè nan non de Jezi. Nou pare tèt nou paske n ap moute sou mòn Sinayi atravè lafwa nou. E fòk nou mete lavi nou apa, obsève tou sa ki Bondye te di pou tout pèp Izrayèl lè yo te arèbò mòn Sinayi. Nan tèks biblik, nan liv Egzòd, chapit 19, epi vèsè 10 jiska vèsè 11. Prete atansyon sou pawòl sa a. Si w gen Bib nan men pa w, w ap akonpaye ansanm avèk nou. Bondye te di konsa: Ale bò kote pèp la, fè yo pran jounen jodi a ak jounen demen an pou yo mete yo nan kondisyon pou fè sèvis pou mwen. Konprann? Bondye te di yo pare tèt yo. Nou menm ki nan kanpay Izrayèl, ou bezwen pare tèt ou pou ou monte sou lotèl Bondye vivan. Ou bezwen mete ou nan kondisyon pou sèvi Bondye. Ou bezwen evalye tèt ou menm. Paske, soti nan moman ou monte sou lotèl Bondye vivan, ou vin pou resevwa konviksyon, lapè, lasirans ki ou te fè sou lotèl, tout sa ki Bondye te mande ou vin fè. Paske lè nou fè sou lotèl, tout sa ki nou bay Bondye, tout sa ki Bondye mande nou, li va akonpli pawòl li sou lavi pa nou. Evèk adisyon, Bondye pran plezi lè nou sakrifye nan fason kòrèk sou lotèl Bondye vivan. Li se pa senpleman bagay materyèl, paske Bondye gen tout bagay materyèl. Men, sakrifis ki gen pèfeksyon, se lè nou mete lavi pa nou ansanm avèk tout sa ki nou mete sou lotèl Bondye vivan. Paske se sa ki Bondye potko resevwa sèlman apre nou mete lavi pa nou sou lotèl li. Wi, paske si gen yon bagay ki Bondye pa kapab touche, ki se liv abit, pouvwa desizyon an. Ni sa ki mal, ni Bondye pa kapab oblije nou fè anyen. Bondye, pa egzanp, Satan lanse tantasyon, men se nou ki va deside atravè pouvwa liv abit pou nou aji, pou nou tonbe nan tantasyon. E Bondye pa ka oblije nou sou anyen. Konprann se sa? Sa vle di ke pouvwa liv abit oswa pouvwa desizyon an, sa se yon bagay ki ni Bondye ni Satan pa kapab touche sou sa. Lè sa a, Bondye tann nou obeyi l dapre tou sa li te di nou pou li desann sou lavi pa nou. Nan tèks biblik sa a, se Bondye te eksplike nou nan fason klè. Bondye te bay pèp Izrayèl yon direksyon, e Bondye te mande yo pare tèt yo pandan 3 jou. E nan twazyèm jou, Bondye ta desann. Pa egzanp, nou nan menm jan, si ou gen yon preskripsyon pou fè yon gato, ou bezwen resèt gato, ou bezwen itilize oswa obeyi e mete tout engredyan ki ekri nan preskripsyon. Mwen vle ke ou mete vèsè ankò, paske Bondye te mande yo lave rad yo. Li te di, fè yo pran jounen jodi a ak jounen demen an pou yo mete yo nan kondisyon pou fè sèvis pou mwen. Se pou yo lave rad yo. Yo te bezwen lave rad yo nan dezè a. Te gen sèlman kèk kote ki te genyen yon ti kras dlo, men yo te bezwen fè konsa, yo te bezwen pare tèt yo, paske Bondye te desann nan twazyèm jou nan mòn Sinayi. E lè yo te lave rad yo, gen sans konsa, lè nou pare lespri pa nou, konsyans pa nou, lavi pa nou, anvan nou monte sou lotèl Bondye vivan pou nou sakrifye lavi pa nou, pou nou mete nou nan kondisyon pou nou sèvi Bondye, mezanmi. Konprann? Si ou ale nan legliz nan dimanch sa a, e tou sa ki ou vle fè pou Bondye, tou sa ki ou vle prezante pou Bondye sou lotèl, mete ou nan kondisyon pou sèvi Bondye vivan. Konprann? Pa egzanp, nou n ap fini jèn de Danyèl nan dimanch sa a. Lè sa a, piga nou mache nan distrè, men mete ou nan kondisyon pou ou sèvi Bondye sou lotèl Bondye vivan. E tou sa ki ekri nan Bib la, ki Bondye te desann nan mòn Sinayi, Bondye va desann sou lavi pa ou lè ou monte sou lotèl Bondye vivan. E lotèl gen solisyon pou moun ki pa gen solisyon. Konprann? Lotèl gen solisyon pou tou sa ki pa gen solisyon. E w ap konprann tout bagay sa yo atravè listwa sou Eli. Prete atansyon. Sèlman lotèl ki te pote l solisyon. Nan tribinal nan krim, mwen te yon jij. Mwen t ap deside kiyès ki viv, kiyès ki mouri. Mwen, nan tan lontan, foto ki ou wè, se te mwen menm. Mwen te yon trafikan nan tan lontan. Mwen te fè pati yon faksyon kriminèl nan depatman ki rele Belém. E mwen pa t fèt konsa. Mwen te gen kay, mwen te gen yon bon pwofesyon, yon bèl pwofesyon, e tout bagay te kòmanse poutèt yon trayizon. Mwen te genyen yon relasyon amourèz pandan 15 an, e mwen te dekouvri ki gason te trayi m. E apati moman sa a, m te tonbe nan dekourajman, e atravè trayizon sa a, m te tonbe nan depresyon. E poutèt sa a, m te kòmanse tonbe nan vis, nan dwòg. M te kòmanse antre nan, mwen te kòmanse tounen yon trafikan, mwen te kòmanse fè pati tribinal sou krim, mwen te pase lòt moun lòd pou yo touye lòt moun. Yon sèten fwa, m sonje ke mwen menm, mwen menm ansanm avèk yon lòt fanm, mwen te ale jiska li, e mwen te tire zòrèy li atravè dan mwen. Mwen te santi sang li nan bouch pa m. Konprann? Nan jou sa a, mwen te rayi anpil, mwen te fache anpil. Mwen te anfache e mwen te gen yon rankin, yon chagren nan kè pa m. Mwen te yon moun mal. Si kèk moun senpleman wè nan figi pa m diferan, mwen deja anfache kont li e mwen te gen yon gwo anvi pou touye l. Mwen te tounen yon moun mal. Mwen menm pa t konnen tèt mwen. Tout pitit pa m te rayi m nan epòk sa a. Mwen te gen yon pitit fi ki te rayi m, e mwen te meprize yo tou. An reyalite, m te panse ke mwen t ap mache byen. Men, pa egzanp, mwen te yon trafikan, men mwen te kòmanse tonbe nan vis an menm tan. Foto sa a, se mwen, se te mwen lè mwen te genyen 38 kilo. Mwen te genyen 60 kilo e mwen te pèdi pwa jiska moman ke mwen te rive 38 kilo. Mwen te itilize anpil kokayin, mwen pa t manje, mwen te manje sèlman ti kras manje. Mwen te mache nan lari prèske toutouni. Mwen te rive nan lari, mwen te mache nan lari tankou mandyan. Mwen te gen kay, men mwen te pran plezi pou m mache nan lari. Konprann, mwen t ap ale nan balad, e mwen te, lè solèy vin klere, m t ap mache nan lari tankou nan mitan mandyan. M sonje yon fwa ke apre manman mwen te mouri, li te kite anpil medikaman, prèske 200 grenn. E premye tantativ ke mwen te eseye komèt swisid, m te itilize tout grenn li, paske mwen te gen yon vid gwo anpil nan mwen ke mwen pa t sipòte kontinye ak lavi. Pou mwen, lavi pa t gen okenn sans. E yon sèten jou, ke mwen t ap vann dwòg, te rive yon gason ki te tonbe nan depandans tou, li te achte dwòg nan men pa m, e li te wè nan figi pa m, e nou te kòmanse dyaloge youn ak lòt. E gason sa a te envite m. Li te fè yon envitasyon pou mwen, pou mwen vin nan Legliz Inivèsal, paske li te tande pale ki te gen yon sèvis pou ede tout moun ki gen vis, ki gen depandans. E mwen te soufri anpil nan epòk sa a. E mwen te di l, dakò, m prale, m ale avè w. E lè mwen te rive nan Legliz Inivèsal, m te rive, mwen te genyen sèlman 38 kilo. E mwen te rive jisteman nan epòk pi bèl, nan epòk kanpay Izrayèl. Yon bagay enteresan, se ke pastè te di nan sèvis, nou menm ki soufri, nou menm ki lavi ou kòm yon fatra, e ou vle resevwa yon chanjman lavi. Se pa senpleman valè materyèl, men mete lavi pa ou sou lotèl Bondye vivan. Paske Bondye pa vle bagay materyèl senpleman, Bondye vle resevwa lavi pa ou. E Bondye konnen ki mwen pa t vle, Bondye konnen ki mwen pa t vle delivre tèt mwen nan men pa l. 3 jou apre mwen te ale nan premye fwa nan legliz, twa gason te antre nan kay mwen. Yo te kòmanse fè mal. Youn nan yo te kenbe nan gòj mwen, e mwen te kòmanse pèdi lè nan poumon mwen, e mwen te fè pipi, e yo te frape nan figi pa m, e nan moman sa a, anvan mwen mouri, mwen te rele Bondye, mwen te rele, mwen te di Bondye konsa, Bondye mwen. Se o Senhor me. Mwen te di Bondye konsa, Bondye mwen, si ou delivre m, m ap sèvi ou pou toutan. E lè mwen di Bondye konsa, alè, tout gason te kouri, yo te soti. Yo te kite m nan kay mwen, mwen te fè pipi, mwen te fè kaka nan pantalon mwen, nan pantalon mwen. Mwen te antre nan chanm mwen, e nan moman sa a, m te ajenouye, e m te pale ak Bondye. Mwen di Bondye konsa, Bondye mwen, kounye a la m rekonèt ke ou egziste. Paske m t ap panse ke ou pa t egziste, men ou te demontre m ke ou egziste. E apre lapriyè mwen te fè, mwen fè konsa, m te kanpe, e mwen te gen soulajman, mwen te gen lapè, mwen te gen trankilite. E mwen deside lage tou sa ki pa kòrèk. M te lage lavi kriminèl, m te lage pozisyon mwen te genyen nan faksyon, m te lage tout dwòg, mwen te mete anpil dwòg an kachèt, anpil ane de sa, e mwen te lage tout bagay sa yo. Answit, mwen te batize nan dlo, paske mwen pa t vle kontinye nan menm jan. Konprann? Mwen pa t vle kontinye yon moun mal. M te vle resevwa yon lòt karaktè. Anvan mwen te genyen move lespri nan mwen. M te fè anpil bagay erè. E lè sa a, e apre mwen te deside fè konsa, m te di Bondye konsa, Bondye mwen, nan tan lontan mwen te gen move lespri nan mwen, pou m fè anpil krim, pou mwen touye lòt moun. Men kounye a la, kounye a la mwen vle resevwa prezans pa w. Mwen vle resevwa prezans pa w paske mwen konnen, mwen rekonèt ke san prezans pa w mwen pa ka sipòte tout tantasyon. Nan moman sa a, m te fè yon sakrifis, m te nye tèt mwen, m te fè kanp Izrayèl paske mwen pa t vle kontinye nan menm jan. Konprann? Nan moman sa a, m te kòmanse meprize tout moun ansi, moun veye moun mwen te ye. E lè mwen monte sou lotèl Bondye vivan, m te mande Bondye konsa, Bondye, si ou te padone m, si ou te aksepte m, ban mwen prezans pa w, prezans pa w, le Sentespri, silvouplè, tanpri, ban mwen prezans pa w, paske pou kont mwen, mwen pa ka sipòte. Lè mwen di Bondye konsa, Sentespri te posede m. E li te, mwen pa gen mo pou mwen eksprime pou nou. Sa se yon bagay ineksplikab. Men nan moman sa a, m te genyen yon asirans nèt ki Bondye te aksepte m. M te genyen yon lapè ekstraòdinè te anvayi m. E m te panse, kòman sa posib Bondye abite nan yon moun ki pa merite anyen, paske m te touye anpil moun nan tan lontan. Mwen menm ki nan tan lontan, mwen t ap mache tankou yon mandyan nan lari. nan toupatou, nan grangou, nan yon sitiyasyon trè difisil. Jodi a, mwen se yon pwofesyonèl nan zòn bote. Mwen te marye ak yon nonm de Dye, ak yon sèvitè Bondye vivan. Jodi a, nou sèvi Bondye youn ansanm, youn avèk lòt. Tout pitit pa m respekte m, yo renmen mwen. Lè mwen tounen nan katye mwen te rete nan tan lontan, yo wè m, e gen anpil moun ki pa konnen m, yo pa sonje m. Paske yo, lè mwen di ki mwen se tèl moun ki te fè anpil mechanste nan tan lontan, yo di m, ah, se youn, mwen pa kwè. Mwen pa kwè ke se ou menm. E mwen di yo, wi, se mwen menm. Yo di m, wi, kisa ki te rive sou lavi pa ou? E mwen di yo, se te Bondye. Ann ale nan Legliz Inivèsèl pou w konnen menm Bondye ki transfòme lavi pa m. Paske li mèt transfòme lavi pa nou. Paske pa gen lòt kote pou ou resevwa yon chanjman total, sèlman sou lotèl Bondye vivan. Mezanmi, Sueli Ferreira ki patisipe nan Legliz Universal nan adrès ki anba televizyon nan depatman Para. E nou t ap pale anvan temwayaj, lotèl se yon kote ki bay solisyon pou moun ki pa gen solisyon. Sueli pa t gen okenn solisyon pou li nan sans fizik. Men lotèl te pote solisyon pou li. Paske lotèl se yon kote ki ou va fè yon eksperyans ak Bondye. Tout sa ki ou bezwen, tout sa ki Bondye vle ou vin fè pou li desann sou lavi pa ou, se ou monte sou lotèl pou delivre tèt ou nèt nan men pa l. Evèk Wagner nan Legliz Universal nan depatman Piauí, li pastè ki nan depatman Amapá. Tout moun ki gade nou, e petèt yo di ke pa gen solisyon pou yo, yo fenk dekouvri ki gen solisyon pou yo. Wi, egzakteman evèk. Nou, e tout moun ki gade nou nan emisyon sa, nou menm ki nan depatman Piauí, nou menm ki nan sitiyasyon tankou Sueli, e ou panse ki pa gen solisyon pou ou, ou mèt reyalize ke lotèl chanje tout moun. Li evidan ke ou bezwen demontre senserite pa ou nèt sou lotèl Bondye vivan. Soti nan moman Sueli te deside delivre tèt li nèt sou lotèl Bondye vivan, Bondye te chanje lavi pa l. Nan menm jan Bondye vle fè avè w, nou menm ki gade nou nan emisyon sa, nan tout Legliz Universal, nan dimanch sa a, nou gen anpil orè pou ou patisipe ansanm avèk nou. Nou la a 7 è, 9 è edmi di maten e 6 è aswè nan dimanch. Adrès nou anba televizyon. Se pou tout moun ki vle patisipe ansanm avèk nou. Pastè Alcien. Wi, Evèk Renato. Nan premye moman, Sueli te meprize. Li te meprize delivre tèt li nèt nan men Bondye. Li te di ke li pa t gen dispozisyon, li pa t gen kouraj pou li delivre tèt li menm nan premye fwa. Men Bondye te delivre l. E nan delivrans, li te reyalize ke Bondye egziste vrèman. Men, tout bagay kòmanse atravè, apre li te delivre tèt li nèt nan men Bondye vivan. Sou lotèl Bondye vivan. Paske lotèl Bondye reprezante men Bondye vivan. Bondye te libète tout pèp Izrayèl. Bondye te libète tout pèp Izrayèl nan peyi Lejip pou fè yo ale sou latè pwomiz. Men, anvan yo te bezwen ale sou lotèl natirèl ki se Mòn Sinayi. E lotèl Bondye vivan, se lotèl ki ou va fè yon eksperyans ak Bondye vivan. Petèt ou panse tankou Sueli ke Bondye pa renmen w, ke Bondye pa vle libète w, men Bondye rele w pou li chanje lavi pa w. Bondye va chase tou sa ki mal ki te kanpe kont lavi pa w. E Bondye va transfòme lavi nou nèt. Men tout bagay sa yo sèlman kòmanse lè Sentespri posede w nan menm jan li te fè ak Sueli. Sa se kanpay Izrayèl pou transfòme lavi pa w nan Legliz Inivèsèl. E nan dimanch sa a, nan tout moun ki vle patisipe ansanm avèk nou, nou menm ki rete nan depatman Amapá, nou menm ki vle delivre tèt nou nèt, 7 è di maten, 9 è edmi di maten, epi tou 6 è aswè, nan adrès ki anba tele, nan depatman Amapá. E nan tout Legliz Inivèsèl, nan tout Brezil, nan tout patou nan lòt peyi tou. Mèsi, Pastè Océan, e avèk Wagner, e nan dimanch nan Tanp Salomon tou, si ou vle patisipe ansanm avèk nou, Santyè Lès pou fè konsa, pou monte sou lotèl Bondye vivan. Lotèl se kote ki va fè lavi ou chanje nèt. Konprann? Lotèl se kote ki bay solisyon pou tout moun ki pa gen solisyon. Nan dimanch sa a, nan Tanp Solomon, 7è di maten, 9è30 di maten, epi tou 6è aswè, nan adrès ki anba tele. Nan Tanp Solomon, e nan tout lòt legliz inivèsèl, nan tout Brezil, nan tout lòt peyi, nan peyi Dayiti, nan Dominiken, nan tout patou. Si ou vle konnen kèk adrès legliz inivèsèl tou prè pa ou, ekri nan entènèt, nan adrès ki anba televizyon ou, oswa kontakte nou nan nimewo ki anba televizyon pa ou. Tout sa ki Bondye tann, se ou delivre tèt ou nèt sou lotèl pa ou, sou lotèl pa l. Si ou fè konsa, Bondye va fè ou gras. Evèk Adilson, ann nou lapriyè nan moman sa a, ann nou fè yon gwo rèl, paske gen anpil moun ki nan moman sa a, yo mache tankou Sweli nan tan lontan. E petèt gen anpil trafikan ki gade nan emisyon sa a, yo pa vle kontinye nan lavi kriminèl. Bondye va fè l gras. Wi, gen ka ki se tankou yon rezireksyon. E mwen kwè ke Sentespri va beni tout moun ki kwè. Ann nou lapriyè. Bondye mwen, nou te akonpanye yon bèl temwayaj jodi a. E temwayaj sa yo, Bondye mwen, montre nou ki pwomès pa ou va akonpli sou lavi tout moun ki kwè. Ah, Bondye mwen, men pa ou va transfòme lavi tout moun ki va delivre tèt yo nèt sou lotèl ou, Bondye mwen. Paske pawòl ou akonpli sou lavi tout moun ki kwè. Yo p ap janm meprize pèsonn. Paske ou pa meprize pèsonn. Se menm bagay ki te rive ak pèp Izrayèl, menm apre yo te vire do yo pou ou, Bondye mwen. Lè yo repanti, ou te fè yo gras. Paske ou lonje men pa ou sou lavi tout moun ki repanti. Lè sa a, Bondye mwen, lonje men pa ou sou lavi tout moun ki gade nan emisyon sa a. Moun ki mache nan yon lavi pa kòrèk, men li vle, li gen yon gwo dezi, yon gwo anvi pou lage tout mechanste sa yo. Ah, Bondye mwen, Sweli, li te pèdi anpil pwa. Li te pèdi pwa poutèt vis. Ah, Bondye mwen, men li te repanti, yo te fè l gras. Nan menm jan, Bondye mwen, moun ki gen yon angwas, yon tristès, nan moman sa a, Bondye mwen, nan menm jan ke ou te fè Sweli leve, ou te fè li leve espirityèlman, nan menm jan fè ak tout moun ki gade m nan emisyon sa a, Bondye mwen. I montre yo, ba yo yon siy ke ap soti nan moman yo te kòmanse gade emisyon sa, se yon opòtinite ou ba li, ou ba yo, Bondye mwen. E soti nan moman ke yo te antre nan, yo vin antre nan legliz inivèsèl, se pou yo tounen yon temwayaj, yon bèl temwayaj. Nan menm jan, Bondye mwen, m beni tout moun ki pare tèt yo pou yo monte sou lotèl, sou lotèl ou, pou delivre tèt yo nèt, Bondye mwen. Moun ki deside fè tankou Moyiz, Bondye mwen, desann, ki Sentespri vin pou desann. Nan menm jan ou te desann sou yon ti pye bwa, Bondye mwen, nan mòn Sinayi. Nan menm jan, nan menm jan, Bondye mwen, ki ou vin revele tèt ou pou tout moun ki sensè, ki fè yon gwo rèl devan prezans beni ou, Bondye mwen. Nan toupatou ki genyen, tout moun ki gen sensèrite, se pou limyè fèt sou lavi yo tout, sou lavi tout moun ki dakò nou, nan non de Jezi, tout moun ki kwè di amèn e gras a Dye. Gras a Dye. Amèn. Gras a Dye. Mezanmi, tout zanmi pa m yo, se pou Sentespri vin pou beni nou tout. Sentespri va kontinye ban nou direksyon. Konprann? Sentespri deja kòmanse montre ou tout sa ke li te fè sou lavi lòt moun e ou te reyalize kisa ou dwe fè pou Bondye desann sou lavi pa ou tou. N ap tann ou la nan dimanch sa a, nan kèk legliz inivèsèl tou prè ou. E nan lendi, n ap kontinye nan emisyon sa a, nan pwopozisyon sa a sou Kanpay Israël de la Révolte nan Mòn Sinayi. Se pou Bondye beni nou tout. À la prochaine.